di w, depi w fè pati don legliz, ou pa gon anvlòp dim nan men w se sal ou vin sal legliz la. Nono gad on sezisman. Ban m yon amèn la non, ban m yon amèn. Gèt manman w. Ban m yon amèn. Gade m te byen respekte l, li te gen bèk li. Kite m di w, lè se ofrann ou fè, konbyen kòb ou bay? Kèt! Sa fèk vini. Bon m mete 5 dola. Anpi. Paske mwen lè m gade panye yo m pa wè 20 dola. Kèt, gade yon pawòl mesye. Moun pa bay 20 dola nan ofrann. Ou konn nan chawony. Ou pa bay 50 dola nan ofrann. Ah! Anita, bon m pran yon kout kleren. Ay fout. Pou mwa si w fè 3 vwayaj legliz la. Sa l ye la? Ou bay 5 dola konbyen kòb ou bay 15 dola. Gwo bagay wi mesye. Ou bay 15 dola pou mwa. Kalkile w 15 dola pou mwa, sa 15 dola ka fè? Gyèt manman nou, Jezi Kris frape yo! Pèp ayisyen nou pral kriye. E sa ki fè nou fè tout pastè ayisyen fè tansyon, nou fè yo fè sik, nou fè yo fè kolestewòl. Isha! Lè yon nèg gon mortgage epi yon fidèl bay 15 dola pa mwa. Anmwey! Anmwey! Li ka dòmi? Li pa ka dòmi. Poukisa? Pastè a pa ka dòmi. Hey! Yo, gèt manman w.